So yeah, m t ap di ke lè market la kòmsi ap monte konsa, epi li fè break of structure la, ok, e ke sèt, gen anpil moun ki pral di, ok, la se supply, la se POI, institutional candle, nou antre la. Nothing bad, pa gen anyen ki bad nan rantre la. So, kounya, lè nou fin fè sa, mouvman sa kounya la, ok, e ke kounya gen anpil moun ki pa t antre nan premye mouvman sa, ki pral tann ke pou yo antre nan mouvman sa. Dezole, m te yon ti jan sòti. Alright. Kounya, kisa k pral pase, se ke nou di, ok, n ap tann market lan rive la pou nou antre, men kisa k pase, market lan li fè yon ti monte pi wo, li mete nou deyò. Men kounya, mete deyò avan l chite a, pwoblèm ki vin pase se ke la nou menm, si ke n ap fè just SMC, n ap di ke la market lan fè yon BOS, ok? Nan H1, ok. N ap di ke la market lan fè yon BOS. Donk, si nou di market lan fè yon BOS, nou pral chèche rantre la. Donk, la ankò, market lan repran nou ankò. Market lan repran nou ankò paske la, n ap di ke nou ap achte la. Pa egzanp, nou konsidere sa kòm BOS, market lan just chite la li. Ok? Donk, market la pa t janm bullish vrèman, se just likidite la li te vin pran. Mesye, mesye, mute mikwo nou an, mesye. Mute mikwo nou an. Ok. Kounya la, e, nou pral gade kèlke egzanp sou market lan, ke m p ap pran anpil tan pou m jwenn. Paske se yon bagay market lan fè souvan. Anfèt, mouvman sa a, l ap fèt, se si market lan ap kenbe bearish condition. Ok? Nan bullish condition, se prèske parèy. Nan bullish condition, se prèske parèy. Ok? Ok, nan bullish condition, se prèske parèy. Ok. Donk, la, market la fè yon mouvman yo rele take out traders. Bon, m p ap di yon mouvman yo rele, se just an anglè m di l. Ok? Yo mete trader yo deyò epi yo balanse price. Ok? E ke pi bon kote pou antre a, se lè market la fin mete tout moun deyò. Ok? Se lè market la fin mete tout moun deyò, si ke mwen menm m ap antre, m ap antre. Kounye a, se plis konsa ke m wè market la. Ok? Nou va chèche kèlke egzanp rapid vit ke nou pa pran anpil tan pou nou jwenn. M pa kwè n ap pran anpil tan pou nou jwenn. Ok. Al nan H1. Te travèse nan M15. Mwen si m pa jwenn pi rapid. Nou jwenn egzanp, wi, but pa egzanp kòmsi. Ok, ann wè sa la, pa egzanp. Ann pran sa la, pa egzanp. Mouvman sa la. Mouvman sa la, pa egzanp, an 5 minit. Mouvman sa la, pa egzanp, an 5 minit, la moun yo ap di ke kòmsi yo gentan bullish, et cetera, y ap tann market lan. E, ki sa pou egzanp toujou? M pa renmen egzanp sa. Se pa bon, l pa bon, non. But m pa renmen l. Ok. M gentan wè plizyè egzanp. Pa egzanp, la, gon egzanp. La, gon egzanp, sof ke la, se pa rebalancing price. La, se te take profit. Ok? E jan m te di nan videyo a, si market lan bullish, low resistance high yo se take profit. Si market lan bearish, low resistance low yo se take profit. Si market lan bullish, low resistance low yo, se gen dwa zòn pou l reverse. Ok? Si market lan bearish, low resistance high yo, se gen dwa zòn pou l reverse. Ok? But, m ap chèche yon vrèman bon egzanp montre nou. Si n ap gade la, n ap wè ke la, market la t ap desann, ok, la market la kòmanse fè siy ke li ap chanje direction, right? L ap monte, e ke nan zòn sa yo la, gen anpil moun ki pral chèche rantre, ok? Nan zòn sa yo la, gen anpil moun ki pral chèche rantre, but sa k pase, se ke la market lan kreye low resistance, li kreye low resistance low an, li kite trend line nan. Men kisa nou wè k pase la, se ke lè mouvman sa fèt, nou menm nou pral chèche, ok, mouvman sa fin fèt, ok, BOS, BOS, ok, nou chèche antre la, epi kounye a kisa k pase, market lan fin ap monte ankò, nou pral nan lower time frame, nou pral wè ke kòmsi la gen zòn d'entrée, et cetera. Ebyen kisa market lan fè? Market lan vin chèche pwen sa espesifikman avan ke l monte. Ok? Market lan vin chèche pwen sa espesifikman avan ke l monte. La, yo take out traders and rebalancing price. Ok? Yo mete nou deyò, epi yo rebalanse price. Ok? M al wè si m pa jwenn pi bon egzanp. M panse nan. M panse nan reverse m ap jwenn yon pi bon egzanp. La ankò m jwenn yon egzanp, but pa twò clean menm jan. Epi, ok. Pa egzanp, mouvman sa n ap gade an la, se prèske menm bagay la. Se prèske menm bagay la. Right? Yo vin mete trader yo deyò, apre sa, yo balanse price. Ok. La osi n ap EURUSD. Nou konnen m fè plis tan nan market la sou EURUSD. Ok. Sa vle di, je m nòmalman pi abitye a EURUSD. Ok. Ki toutafè nòmal tou. Ok. So, se yon mouvman ki toujou ap fèt nan market la, kote ke yo mete nou deyò, apre sa yo rebalanse price. Ok, pa egzanp la. Ok. Pa egzanp la, nou di ke market la, ok, l ap monte, et cetera, et cetera. N ap chèche pozisyon pou nou rantre, et cetera. Ben, ou wè pwen sa a, yo vin chèche l egzakteman, yo vin chèche pwen sa egzakteman, apre sa, yo balanse price. Ok? Same thing. La. M konsidere low sa. Poukisa m konsidere low sa? Paske low sa se yon low fractal. Low sa se yon low fractal. Ok? M gen pou m pale de low fractal, poukisa m pa konsidere low sa. Ok? But, m konsidere low sa avèk sa. Ok? Kisa nou wè market lan fè? Market lan li vin mete nou deyò pa eksprè, paske yo tout konnen ke gen anpil nan nou just fè SMC e ke n ap chèche antre la. Ok? Ben, kisa k pase? Li rive nan zòn nou. Li menm montre ke l ap monte vrèman pou l pran nou nan pyèj lan. Epi kisa k pase? Market lan chite. Li vin pran egzakteman pwen sa a. Egzakteman pwen sa a, apre sa l chite. Apre sa, li balanse price. Take out traders and rebalancing price. Ok? M panse ke, talè, m panse ke si m ale nan study case mwen, Talè, m panse si m ale nan study case, m ap jwenn document, ok, study case. Let's see this. Ok. Oh. Wi, ok. M stop share. M ouvè. M ouvè sa. Ok. Sa se yon study case. Yon study case se ki sa? Se enfòmasyon kote ke, se kote ke mwen mete enfòmasyon e ke se de seri de setup ke m travay e ke mwen enprime yo e ke m konseye nou fè sa, enprime yo epi tanzantan m gade yo. Ok? So, si n ap gade, nou wè ekran, nou wè study case lan? Yeah, m ap gade. Ok? So, si n ap gade byen, n ap wè ke la, nou te sanse gen yon pattern de likidite. Ok? Low resistance high. Ok, paske si w ap gade low sa pa rapò a high sa avèk high sa, gen likidite. Ok? Men kounya la, sa ki sa market lan fè? Market lan, li mete tout moun deyò, e pafwa lè y ap mete moun deyò a, fòk yo mete nou deyò yon fason pou menm yo menm pou yo fè sanblan ke yo montre ke la yo prale vre. Lè m di yo fè sanblan ke se la yo prale vre, w ap wè bouji a se yon bouji kòmsi ki full. Ok? Pa egzanp, bouji sa w ap gade la, se yon bouji ki full. Donk, yon bouji konsa, e trader Instagram yo, etc., y ap di ke bon, la, se yon market ki pral bullish, paske a karaktè mouvman sa fèt lan la, se yon market ki pral bullish, men, menm jan paran m konn ap di a, si w ap bay yon manti, fòk ou menm, ou montre ke w pran nan manti an tou. Ok? Donk, se sa yo fè la yo menm. Y ap bay manti an, but fòk yo montre ke menm yo menm yo vle pran nan manti an. Ok? Donk la yo fake nou, yo met tout moun deyò, epi yo balanse price. Kounya la, sa se egzakteman mouvman ke m t ap montre nou an. Kounya la, lè yo fin balanse price, ok, la n ap di ke nou gen yon low, la nou gen yon high, la nou gen yon low. Kounya kisa nou pral di? Nou pral di, ok, n ap chèche antre nan area sa. Right? N ap chèche nan area sa a, se la gen POI, la gen imbalance, etc. But kisa k pase? Mèch sa a, wè m te ekri l la, li take out traders, epi yo balanse price. That's what it means. Ok? Fòk yo mete nou deyò. Toujou sonje sa nan tèt nou. Petèt konsèp la se yon konsèp nou pral pran tan pou nou konprann, but fòk yo mete nou deyò. Se sa k fè, kounye a mwen menm, mwen tann yo mete nou deyò avan ke m antre nan kèlkeswa trade lan. Kèlkeswa trade lan, mwen ret tann yo mete nou deyò avan ke mwen antre. Kounye a la, ki kote yo mete nou deyò? Yo mete nou deyò nan institutional, yo mete nou deyò nan institutional liquidity. Ok? Institutional liquidity se, m gen pou m pale de sa ankò, m panse nan next video an. So, yo mete nou deyò le plus souvent nan area sa yo. Ok? Nan area sa yo, le plus souvent se la yo mete nou deyò. Tankou wè la, yo mete nou deyò, epi yo balanse price. Si ke m ap chèche rès grafik sa ba nou, m pral wè si m jwenn li. M pral wè si m jwenn li. E Nou still wè, nou still wè, nou wè aplikasyon e sinyal la? Alo? Yeah, mwen wè, mwen wè, mwen. Ok. Sa se rès mouvman. Oh, non, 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 nou pa wè l, nou pa wè l. Nou pa wè l. M pral montre nou l kounye a. Ok. Sa se rès mouvman ke m t ap montre nou an. Right? Ben, nou wè, sa se rès mouvman m t ap montre nou an. Enben, kisa nou wè k pase? Lè yo fin mete nou deyò, se lè sa market lan drop. Kounya, mwen menm, toujou di, fò m tann yo mete nou deyò. Donk, lè yo fin mete nou deyò la a, m t ap antre swa nan espas jòn sa a, oubyen, bon, le plus souvent m antre nan espas jòn sa a, nan mitigation nan. Se sa k pi santre m kounya. Ok? Donk, antre m t ap la a, stop loss mwen t ap sou tèt zòn sa a, but la gen plizyè bouji, li pa vin vrèman twò, twò, twò bèl. Ok, ou di mwens m t ap konsidere bouji sa a paske se li menm ki kreye dènye low a, e ke stop loss mwen t ap sou tèt sa. Ok? Kounya la, se lè yo fin mete, se lè yo fin take out traders, enben kounya lè yo balanse price, epi kounya ou ka antre safely, ou ka antre avèk asirans. M pa konn si nou la, non? M pa konn si nou la, non, guys. Nou la, nou ap swiv. Ok. Donk, kounya la, nou prale nan TradingView ankò. TradingView fè la. Ok. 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 Ok, jan m te pran mouvman sa ansanm avèk nou an. Ok. Donk, li toujou bon kounya si ke n ap itilize smart money pou nou pa just itilize smart money. Poukisa? Paske si n ap gade byen sou Instagram la, tout moun ap fè smart money. But, kiyès k ap move market la? Moun k ap fè smart money oubyen smart money? Se smart money k ap move li. Donk kounya la, l ap enpòtan pou nou gen plis bagay nan makout nou pou nou fè wout la. Ok? N ap bezwen plis bagay nan makout nou pou nou rive. That's why, m t ap pale avèk de twa, m t ap pale avèk trading partner mwen yo. M di yo, guys, nou better aprann plis bagay ke smart money an, pou nou fòk nou mete plis konpetans sou nou apre smart money an. Poukisa? Paske, in my opinion, bon, pa in my opinion, se ke gen anpil moun deyò ka fè smart money, etc. But, m vin kòmanse pa gen menm konfidans nan smart money ankò. Se pa ke l pa bon non, se jis ke fò m alinye l avèk kèlke lòt bagay, time and price, etc. Kisa nou wè k pase la? Kisa nou wè k pase la? Ban m koupe sa la. Ok. Kisa nou wè k pase la, guys? La nou gen yon market ki te bearish, right? Nou te gen yon market ki bearish. Kote ke la market lan retounen, se depi la si nou t ap antre pou nou te ka antre. Men nou pa rantre la, li fin kreye low resistance high lan, li chite. Ok, la nou di nou gon market ki bearish. La market lan monte ankò, li retounen nan menm area sa, donk si l pa break sa, nou toujou konsidere ke l bearish. Right? Men kounye a ki sa k pase? Kounye a la, gen moun, se lè mouvman sa fin fèt, yo kòmsi vrèman wè confirmation nan. Ok? Paske vrè BOS lan fèt la, paske BOS sa, se yon BOS ki fèt an pakèt mèch, etc. Market la pa t vrèman clean. But kounye a BOS sa fin fèt. Kounye a lè BOS sa fin fèt, kisa nou pral di? Nou pral di ke ok, la m gen yon zòn pou m antre, la m, an fèt, sa se yon lòt bagay, yon lòt deba ankò m gen pou m fè. Se pa tout bouji sa yo pou nou konsidere kòm bouji bearish, kòm bouji pou nou rantre, kòm POI, ok? So, m gen pou m aprann nou espesifikman ki bouji pou nou konsidere kòm bouji POI la, ok? Li pa t ap make sense tou si chak bouji bearish yo se te, an fèt, gen de lè, lè w ap swiv order flow an, ke w pral konsidere yo, men se pa tout lè, ok? Fòk ou gade lòt aspè. Pa egzanp, la, fòk ou wè ke market lan kreye likidite anwo la, ok? Ebyen, kounye a, kisa market lan pral fè? Ok, tout moun kwè m bearish, tout moun pral chèche zòn la pou m antre, ebyen, ban m mete yo deyò avan mwen menm mwen prale. M ap toujou rete bearish lan, wi, men ban m mete yo deyò. La yo met tout moun deyò. Poukisa? Si m ap antre la, stop loss mwen ap la. Si m ap antre la, stop loss mwen ap la. Si m ap antre nan ekstrèm POI lan, si m ap antre la, pa egzanp, sou POI sa, kot stop loss mwen ap ye, stop loss mwen ap egzakteman, stop loss mwen ap egzakteman sou tèt high sa, right? Stop loss mwen ap la, but kisa k pase men? Yo mete nou deyò. Yo mete nou deyò, e m pa kwè pa gen youn nan nou la mouvman sa pa fèt devan nou deja. Kote ke n ap tann egzakteman pou nou antre nan yon POI, yo mete nou deyò, epi y ale bearish. Y ale bearish. E se lè yo fin mete nou deyò ke mwen antre. Kounya, tankou lè mouvman sa fin fèt konsa, li ban m 2 bouji bearish la konsa, sa montre m ke market lan gen karakteristik bearish. Li just ap mete moun deyò. Ok? Ok. Ok, epi l ale. Epi l ale nòmalman. Pa gen anyen ki wrong nan sa ke nou aprann yo, se jis ke gen kèlke ti bagay pi espesifik pou nou ta mete ladan yo, ou konprann, pou nou ajoute ladan yo, ou konprann, pou nou pa fè menm mistake avèk tout moun yo. Right? Pa egzanp, m wè Lazarre t ap chèche yon pozisyon acha, ke m pa gen pwoblèm avè l non. But, gen plizyè rezon fè m pa t ap pran pozisyon acha sa e vandredi an. Ok? Paske ou wè mouvman sa, de bouji sa yo market lan fè ansanm nan, apre sa l fè mouvman sa, market lan pa bullish ankò. Ok, sèt, ou t ap chèche pozisyon acha la, bon, byen ke la ankò te gen high low resistance low, ke market lan, m panse l ta pral vin chèche, pa vin chèche. But, otomatikman ke market lan ban m mouvman sa, paske mouvman sa, ki lè l fè l, se lè l fin pran yon, se lè l fin pran yon, se lè l fin pran yon institutional liquidity. La. Ok? Li fin pran institutional liquidity an, li ban m mouvman sa epi l chite, market la pa bullish ankò. Kounye a, si m gen yon pozisyon m ap pran, se nan zòn sa yo m ap chèche pozisyon pou m pran. Ok? Donk la ou te gen dwa pran. Men si kounye a ou pa rantre la, ou oblije vin pridan. Poukisa ou oblije vin pi pridan? Paske mouvman sa, li vin kreye liquidity. Kounye a, si l vin kreye liquidity, sèt, market la ap chite la, et cetera. But, fòk ou pridan paske gen dwa monte, mete tout moun deyò. Ok? Mete tout moun deyò. Vin jis la, mete tout moun deyò, epi yo rechite vrèman. Ok? Men kounye a la, gon pakèt, fòk ou ka konsidere kontèks mache an. E sa se yon bagay kòmsi pou nou aprann devlope lakay nou. Pou nou aprann devlope kontèks mache an. Paske sa ke ou aprann yo, se pa just aprann yo, but fòk ou konnen ki lè pou itilize yo, ki kote pou itilize yo. Ok? Ki lè pou itilize yo, ki kote pou itilize yo. Ok? So, m panse kontèks lan, li, nou konprann li. M ba nou plizyè egzanp la. Ok. M pa konn si nou gen kesyon, guys, but m ba nou plizyè egzanp. M ap chèche egzanp ba nou toujou. So, even la, even la, kwake la ou pral di ke se, yo pral di se news, jan m toujou di nou an, guys, news se eskiz, ok? Lè m di news se eskiz, smart money gentan konn kote l ap voye market lan, ok? But yo just ap tann news lan pou yo chèche yon eskiz pou yo voye l. Ok? Se pa news lan ki fè market lan chite. Yo gentan konnen market lan pral chite. Ok? Donk, la, si n ap gade byen, n ap wè ke la, market lan, li kreye low resistance low, right? Ok, but m konsidere de sa yo sèlman, but gen toujou, ok? Gon dividal la, gon dividal, ok? Ok, but w ap wè ke market la vin pran pwen pi ba a. Take out traders. I mean, yes, I'm bullish. La, tout moun ap tann bullish. Yes, mwen bullish. But, yes, m pral bullish, but ki pwoblèm k ap genyen si m mete yo deyò avan m ale? M ap jwenn plis likidite la. Ok? Met tout moun deyò, epi mwen m ale. Right? That's the goal. Right? That's the goal. On egzanp ankò. Ok. On egzanp ankò, nou wè la, se menm mouvman ki fèt la. This is a fractal high. Ok. This is a fractal high. Alright. So, m pa konn si nou wè kontèks lan, non. M pa konn si nou wè kontèks lan, non. I mean, 8 fwa sur 10, 8 fwa sur 10, fò market lan mete nou deyò avan l ale. E se yon bagay ki make sense vrèman. Lè m di ki make sense lan, se pa kòmsi yon bagay pou di kòmsi se mechan yo mechan, etc. No, that's, li make sense. Li make sense. Si m smart money e ke m ap move market la nan direksyon, ben, fò tout moun soti pou m ale. M pa ka pral avèk tout moun sa yo. Kote m pral avè yo? M pa gen plas pou yo. Ok? So, la ankò m te gen dwa pran yon egzanp, ok? M t ap soti de high sa a high sa, paske sa se yon fractal high. And then, market la vin pran likidite yo, epi l chite. Yes, m bearish. Everybody, y ap antre nan bouji sa, ou di mwen si y ap antre nan imbalance sa, ou di mwen si y ap antre nan bouji sa. Yes, mwen bearish, but ki pwoblèm k ap gen si m mete nou deyò avan m ale? Fò m mete nou deyò avan m ale. I mean, mwen menm, se la m pral chèche a vant mwen an. Se la m pral chèche vant mwen. Se lè l fin mete moun deyò, m di, ok, now I'm ready to go. Èske m ap toujou right? Non, m p ap toujou right, because market la pa 100% nan anyen. Ok? Market la pa 100% nan anyen. Ok? La ankò, menm pèpèp lan. Ok? La nou te gen yon market ki bearish, nou di tèt nou, ok, market la kòmanse ap akimile. La nou ba, li ba nou yon premye ti BOS, li ba nou RTP sa la, ok, nou di kèt, sa se yon bon RTP, nou pral chèche antre. Yo, yo, m pa ka pral monte epi kounya pou nou tout ap pran sèso konsa. N ap desann, ok, n ap desann, epi lè nou fin desann kounya mwen m prale. So, m espere ke nou konprann, guys. E Zoom call lan prèske fini. M ap relanse yon lòt. M ap relanse yon lòt pou nou ka gade sa k pral fèt nan mache a semèn sa yo. E, yeah, so, m espere ke nou konprann konsèp lan. M ap voye yon lòt lyen.